Nan 150 000 dola sa, 10 000 dola e twòp pou Bondye. Ou pa reyalize sa? Kòman deja Letènèl? Tou sè byenfè anvè mwen. Lè David ap pale pou l di, Je louerai l'Éternel. E tout tan m ap viv, m ap louwe non Bondye. Kite m di w maten an, benediksyon lakay Bondye, se pa lajan sèlman. Men w bezwen gen Bondye, ou bezwen gen lakrent de Dye, ou bezwen gen respè pou Bondye. Gade lè w disponib, ou dispoze, epi Letènèl ap fè wout avè w. Amèn. Fò w disponib e dispoze. E Bondye renmen moun ki genyen an sèlman. Bondye renmen moun ki pa gen aki kri, aki ale. Se sa k fè w ap wè nan chak ka Jezi parèt, se lè moun yo dezespere nèt. Konbyen moun ki dezespere maten an? E m vle di w, si w dezespere maten an, Letènèl ap parèt. Amen. Li te parèt nan ka pitit fi Jaksmis la, se gade, se yon vèy yo t ap chante, epi pou yo al fè antèman. Men Jezi parèt, li di, gade, li pa mouri, men se dòmi l ap dòmi. L ap dòmi. Li te parèt pou fa Laza, aprè 4 jou, mò kòmanse, ou konprann, pouri. Epi l parèt, li te di Laza, li pa mouri, se dòmi l ap dòmi. Maten w lan sou ka pa w la, m deklare ou menm ki dekouraje, ou menm ki dezespere, ou pa wè ki kote w ap pase, kite m di w, Jezi di gade, ka w la pa anpire, men se. Jezi di ka w la pa anpire, men se yon ti pasyans. Amen. Yè pafwa ou enpasyan. Ou enpasyan. Men kite m di w maten an pasyante. Pasyante tande. Temwayaj la prèske fin akonpli. Li prèske fin akonpli. Li poko kontan, gon sèl ti bagay ki manke. E moun pa konn rive. Depi w ap mache a Bondye, ou pa konn rive san temwayaj. Se poutèt sa l t al pran David atè. Bondye pa janm pran gran pou l voye l pi gran, men l toujou pran piti pou l voye l gran. Amen. De la poussière il retire Du fumier, il relève l'indigent. Le caresse avec les grands. Se pou aksepte Kris nan kè w. Se pou aksepte Kris nan lespri w. Se pou aksepte Kris nan nanm ou. E apre sa, Letènèl konn pote l pral avè w. Tande? Aksepte l avè w. Aksepte le royaume et la justice de Dieu. Apre sa, tout lòt bagay yo ap vini kòm pen. Amen. Legliz te kontan wè w maten an. Se yon plezi pou nou te pale enpe de benediksyon lakay Bondye. E m swete ke si w.